E pa bouch mwen sou Jovenel Moïse, m di Jovenel Moïse, si w pa retire Dimitri Herard nan tèt USGPN yon jou kou jounen jodi a vagabon ap manje w. Men Dimitri Herard wè k ap vin fè tout spektak sa yo la, tande byen. On nèg ki nan tèt USGPN Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal. Kay prezidan sou kont ou, w ap mennen kenpòt 350 nèg a 400 nèg on twoup. Koulye la, yo di w ke sou le plan operasyonèl, polisye palè yo sou kont kowòdinasyon Palè Nasyonal. Epi polisye, lòt polisye ki pa palè yo, yo depann de direksyon jeneral polis la sèlman sou le plan administratif. Sa vle di e si chèk yo koupe, e si yo fè yon bagay sanksyon pou yo revoke yo, sèlman sa yo gen dwa al nan direksyon jeneral polis. Men aprè sa depi se operasyon, yo tout nèt pa depann de chèf polis. Kounye a Dimitri Herard vini l di w o wi l te jwenn chèf polis sa la fò l te ba l lòd. Men non, lòd ou sou le plan operasyonèl pa vini de chèf polis, lòd ou vini de kowòdinasyon palè, se kowòdonatè a lagè sivil e ou di lagè sivil te rele w li di w pran chaj. Sa vle di de fason otomatik, pran radyo w, rele tout 300 polis yo, yo rive kay prezidan. An sèkle tout nèg e mare tout nèg ki sot kay prezidan nèt. Men pa sa pa fèt. Kòman moun ka pran sa nan men w? Ale di, Jovenel Moïse pa t gen kouraj, pa t gen kapasite pou l te jere sekirite l pandan l fè 17 jou l pa al travay palè paske l gen li gen malè pandye sou tèt li. Epi moun k ap ba l manje a ki se Renald, Renald pati l al Nouyòk, li di prezidan gen atak k ap vin fèt pou touye w, mwen menm m p ap ka rete, si w pa ka kite sa, sa fè k gade w. Tan dot lòt moun pral kot prezidan, yo di prezidan vwayaje ak madanm ou ak pitit ou, lè w rive tou mande azil nan èpòt la. Mosyon, mosyon. Enben mesye, on moun fou m ye? Eske Jovenel pa gen on diskou kèlke mwa avan l mouri, kote l chita dan le gran Nò, li fè tout peyi a konnen apre Dye, se li menm k ap dirije latè Dayiti, e li menm li p ap fè ti pas kout e l p ap lage peyi a bay dwòg dilè. Lè l di sa ki moun l ap pale avè nou? Se nou machann dwòg yo? Enben, e sa? Lè Jovenel di gon gwoup nèg anndan peyi an, lè yo pa tiye w yo egzekite w, li p ap lage peyi a bay dwòg dilè, a ki moun li t ap pale? Alò, e. Non, m pa vle nou fè divèsyon sou sa. Èske prezidan pa gen yon diskou kote l di l p ap lage peyi a bay dwòg dilè? Non, ban m di w, John Loulouse. Kesyon m poze a pa pase sou kote l non. John Loulouse, tande, n ap pale, nou bezwen peyi a bon, nou bezwen peyi a vin yon peyi vrèman. Anfèt, nou pa vin fè tak konn tak. E pa tak konn tak non l ye. Tande, si n ap fè peyi. Si yon prezidan, tande, si n ap fè peyi, si yon prezidan gen yon diskou, nou pa ka fè yon retou kritik sou li pou n adrese l a la baz. Nou plis anvi voye moute, nou pa nan peyi vre. Èske prezidan pa gen yon diskou sou al chèche l kounye a k di li menm li p ap lage peyi a bay dwòg dilè? Èske l pa t di l? Wi, l te di sa. Enben oke then. Ki moun ki nan rapò sanksyon dwòg dilè nan peyi a? Répondez à la question posée, petit a petit peu. Ki moun Nasyonzini mete nan rapò dwòg dilè peyi a? Ah freo monchè. Se pa ah freo, premyè lèt de l'alphabet français. Alexandre ou konn ki moun? Non, tande, ban. Alexandre, si nan fè peyi fò w ka répondre à la question posée petit a petit b. Se konsa li ye, se nan egzamen peyi nou ye, yes or no? Tande non, yo site non Aristide la nan bagay dwòg dilè. Yo site non Men piblik la ap reponn, si w pa reponn men piblik la ap reponn pou ou li menm. Ban m di Alexandre yon bagay. Alexandre, lè w gen pwòp madanm ou ke w fè pitit avèk li, ki anndan kay, k ap tande tout k ap soti nan bouch ou, ki se yon ajan k ap rapòte, ok, m ap pale de Martine Moïse. Paske kòm mwen di w, Jovenel Moïse se tout moun te wè l kadav sof li menm ki pa t wè sa. Pwòp madanm ou ke w gen pitit avèk ou li nan konplo pou w mouri. Kanpe la e. Pa bezwen antre nan twòp gwo detay avèk mwen paske politik. Kanpe la, kanpe la gen pou mennen. Répondez à la question posée. Kòman Jovenel gon madanm k ap dòmi nan do l, pou gen on chirurgien constitutionnel, on grammairien à l'ordre du jour ki di peyi a pa administre l pa dirije, epi dlo kò l benyen kò l madan prezidan li menm nan mwen de vigil fraksyon segond li gen lanmò asasina Monferrier Dorval. C'est quoi l'histoire de la République? E le prezidan de la repiblik li menm li pral chita devan Wendell Theodore, li pral avwe l devan la nasyon pou l di Martine Moïse enplike nan lanmò Jovenel e Dorval. E envestigasyon pral bay telefòn moun jwenn nan Pa fè l konsa, pa fè l konsa. Epi w di m pa fè l konsa, se fè e done yo ye. M pa vin la pou fanatik, tande. M pa vin la pou fanatik, w ap fè pou envestigasyon. Pèp la an erè. W ap fè son pakèt bann anketè. A monchè. Bon enstriktè nan live la tou. Son live premyè divizyon l ye. Atansyon hein. Frè, tande, M pa vin fè takontak. Alexander, kite politik pou moun ki konprann politik. Paske mwen menm, youn nan pwoblèm mwen gen avèk anpil nou menm jèn ki sou rezo sosyo yo. Nou antre nan seri de.